Pè, amou, limyè. M salye nou tout ki branche kanal lan. Nou kwaze jodi an nan yon lòt videyo kote ke m pral pale de seksyalite. Se yon nouvèl seri ke m kòmanse. Mwen pral abòde tout sijè ki tabou nan sosyete ayisyèn nan. Nan yon fason ou nan yon lòt, paske m estime ke sa ap pèmèt nou louvri lespri nou. Gen de kesyon ke n ap poze, men nou pè poze moun yo li. Nou kapab poze l anba nan kòmantè lan. Si m gen repons lan, m ap pataje l avè nou. Jodi an, m pral pale de sèks konsènan fanm ansent oubyen sèks pandan lagwosès. Lè yon fi ansent, byen antandi se sèks li fè ki fè l tonbe ansent, men konn gen kesyon k ap poze nan tèt fi an, èske l ap toujou anvi fè sèks? E bò kote gason an, èske l ap toujou dezire madanm sa kote kò fi an pral transfòme, gen de lè fi an pral nan vomi, li pral gen noze, eksetera, l ap krache. Èske sa yo gen enpak ou non sou seksyalite? Toudabò, wi, fi ka fè sèks toutolon de gwosès lan, il suffit ke medsen an bay otorizasyon pou sa. Pa gen okenn pwoblèm, li p ap fè ti bebe an anyen de mal si ou kontinye vi seksyèl ou pandan ke ou ansent. Men, e se yon gwo men, pandan 3 premye mwa yo, piske matris lan ba, gen de pozisyon seksyèl ki pa fin konseye pou fi fè, paske la, li kapab gen de gwo doulè anba ti vant apre, e sa kapab koze, bon, domaj a bebe an. Si ou gen doulè, ou sipoze rapidman pale a yon medsen pou l egzamine w. Lè sa l ap di w wi, ou kapab kontinye fè sèks, men fòk ou fè l avèk plis lantè, plis dousè. Tou kòm li kapab di w, depandamman de jan ka a ye, pou kanpe fè sèks jiskaske li reba w otorizasyon pou kontinye. Apati de dezyèm trimès gwosès lan, kote ke iteris lan kòmanse monte, pa gen pwoblèm, ou kapab fè sèks ou otan de fwa ke ou vle avèk mari w, il suffit ke ou anvi sa, mesye an anvi sa, nou kapab pratike sèks nou, men sof ke gen de seri de pozisyon ke nou te konn abitye fè ki gen dwa pa si konfòtab ankò. Se sa k fè sou Google ou gen dwa tape pou wè ki pozisyon ki pi adapte a fanm ansent. Nan dènye mwa gwosès lan, anfèt, dènye trimès gwosès lan, lè sa, ou kapab toujou kontinye pratike aktivite seksyèl. Genyen medsen ki konn dekonseye sa, men osi lontan ke yo pa di w kanpe, paske si kòl matris lan louvri la, y a pral di w konsa, no sex, paske nenpòt ti mouvman, sak dlo an kapab pete, lè sa w pral mete timoun nan an danje. Men, depi kòl iteris lan byen fèmen, doktè egzamine w, yo di w tout va bien, ou kapab kontinye pratike sèks ou otan de fwa ke w vle. E dayè, li benefik pou ou menm kòm fi, paske li pèmèt ou detann ou, gen de lè ou pa ka dòmi, sa ka ede w dòmi. Epi, li pa gen kenn efè sou timoun nan. Donk, kontinye pratike l. Dayè, se sa k te mennen timoun nan, osi lontan ke nou vle l, kontinye fè l. Se te Joanica Dumornay Cadet pou kanal Manmiki. N ap kwaze nan yon nouvèl videyo. E si ou renmen stil videyo sa yo, abòne, kite kòmantè e kite yon pous ble pou nou ankouraje m pou kontinye fè plis rechèch pou nou nan domèn sa. Tchaw, tchaw!